Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Jodi a nou pote pou ou lè yo an pòtigè. Tout kòman pou eksprime w an pòtigè, lè yo, ki fason fòmèl pou bay lè an pòtigè e lè yon moun mande w lè. Pa egzanp, Que horas são, por favor? São 8 horas e 20. Ok, sa se yonn nan fason fòmèl ou kapab bay lè e gen anpil prensip. Nou pral pase pou tout tip de lè, lè w ap travay e lè ou lekòl osi nou pral ba ou yo. Nou envite w rete nan videyo a epi gade l jiska lafen pou kapab konprann tip de lè ki genyen nan Brezil. Beleza? Avan nou pase nan videyo a, nou ta renmen mande w, èske w abòne sou kanal la? Si w pako fè sa, pa bliye abòne, aktive notifikasyon yo pou ka resevwa tout videyo yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa n ap fè a ki se enfòme w o Brezil. Beleza, an nou pase nan videyo a. Li enpòtan, avan ou aprann lè yo an pòtigè, fòk ou konn nimewo yo. Paske gen yon diferans, nòmalman, 1 avèk 2, yo eksprime yo an mòd feminen. Pa egzanp, 1 se uma, 2 se duas. Ok, se enpòtan lè w ap bay uma hora ou duas horas. Ok, men kèk fason ou kapab bay lè an pòtigè. An nou pase la. Lè w ap bay lè an pòtigè, nòmalman se yon nimewo plis e nan mitan plis yon lòt nimewo. An nou pase yon egzanp. 10 e 20, 8 e 40. 8 horas e 40 minutos. Ok? Lè ou gen 30 minit ke ou ka eksprime an meia hora, se oito e meia. Li pa yon pwoblèm, se yon fason yo di sa, nove e meia ou dez e meia. Men, lè li manke 10 minit, 15 minit oubyen 20 minit pou bay lè a an pòtigè, ou kapab eksprime w konsa, 10 e 45 ou 15 pras 11 horas. 9 e 40 ou 20 pras 10. M espere ke w konprann. 8 e 45 ou 15 pras 9 ou 15 para as 9. M espere ke w konprann se tout prensip sa yo pou aprann ki lè pou bay li. E lè li manke 10 minit, pa egzanp, 6 e 50. Agora são 6 e 50 horas. Ou ka di osi 10 para as 7 horas. Ok? O Brezil, ou kapab itilize 12 èdtan oubyen 24 èdtan. Men yo plis itilize 24 èdtan paske lè w ap itilize 12 èdtan, fòk ou toujou pote yon presizyon an plis pou ka fasilite moun nan pou l konprann. Pa egzanp, lè w rive nan midi pou ale nan minwi, ou vin genyen 13 horas, 14 horas, 15 horas, 16 horas, etc. Jiska 23 horas ki se lè an 24 èdtan. Men, lè w ap pale an midi ki se 12 èdtan, fòk ou pote yon presizyon ki espesyal. Tankou, 6 da manhã pou 6 à tarde. Ou konprann? Se 6 è di maten pou 6 è aprè midi. Oubyen tou ka di 8 da manhã às 8 da noite. Sètadi fòk ou presize l. Si w p ap pale an mòd 24 hora, fòk ou kapab presize lè a jis pou moun nan pa konfonn. Sètadi ou ka di 8 hora de manhã às 8 hora de noite. Oubyen 5 hora de manhã às 5 hora da tarde. M espere ke w konprann. O Brezil, lè lè a tonbe egzakteman, ou di l em ponto, men an kreyòl ou kapab di l boul oubyen pil. Que horas são? 10 em ponto. Sa nou rele dizè pil la oubyen dizè boul. Que horas são, por favor? 9 em ponto, ok? Sa vle di li nevè won. 8 horas em ponto. 7 horas em ponto. Ban m fè w ti kesyon sa. Que horas são, por favor? Reponn mwen nan kòmantè a paske nou pral pase nan yon lòt faz. M ta swete ke ou menm ou reponn mwen nan kòmantè a, ok? Que horas são, por favor? An gwo, se te konsa nou te pote tout rezon pou ou sou lè yo. M espere ke ou te aprann avèk nou, ok? e ou jwenn kichòy nan sa nou pataje yo. Pa bliye, ou menm ki renmen sa k ap fèt la, toujou abòne, kite yon like, epi pataje l. Si w gen yon dout, tire l avèk nou nan kòmantè a. Nou te kontan avèk ou yon lòt fwa ankò. Se DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Beleza?